Bonjou, bonswa. Sa depan de lè wap gade videyo sa. M espere w anfòm nan non Bondye. Jodi a m fè yon ti bout videyo pou m pale w de Shatta Bandle avèk Aliko Dangote. Jis avan m kòmanse, m ap bay nou yon ti biyografi tou piti de chak youn nan mesye sa yo. N ap kòmanse avèk Aliko Dangote. Aliko Dangote fèt nan yon famiy komèsant. Papa misye rele Mohammed Dangote. Misye se te yon milyonè tou. Li mouri nan ane 1965. Aliko Dangote debite nan koze biznis lan nan ane 1977 gras a yon tonton l avèk 3 kamyon siman. Aktyèlman la misye fenk genyen 64 an. Misye fèt nan peyi Nijerya. Li gen yon fòtin de 12,5 bilyon de dola. Li se nèg ki pi rich nan kontinan Afrik la. Kounye a m pral pale w de Shatta Bandle. Misye rele Firdo Idrissou di Shatta Bandle. Apre misye reyalize ke li gen yon kantite lajan ki bloke nan yon kont, li wè ke Shatta Bandle siyifi milyadè. Misye fèt nan yon ti vil ki rele Karaza nan nò Gana, nan kontinan Afrik la. Misye pa t pase sou ban lekòl menm yon jou menm. Men kote bif la pral kòmanse ant li menm avèk Aliko Dangote. Shatta Bandle fè konnen ke li pi rich pase Bill Gates, pase Aliko Dangote, paske le mwa li antre plis pase ke 80 milyon de dola nan zafè gaz. Timoun, ann fè yon ti analiz. Si Shatta Bandle ap antre 80 milyon dola pa mwa, e Bill Gates? Bill Gates, li menm se yon antreprenè ameriken. Bill Gates se mèt Amazon. Imajine w Bill Gates te fè konnen nan yon entèvyou ke li menm pa segond li fè 4336 dola. Ou pa bezwen vale nan 24 èdtan konbyen kòb li fè pa mwa. Sa vle di Shatta Bandle, Shatta Bandle poko prèt pou l nan pye Bill Gates. Mezanmi pran ti chèz nou pou n tande byen. Lè Shatta Bandle te deklare ke li pi rich ke Aliko Dangote a, anpil moun te fache, anpil moun te estomake. Jis gen moun ki t ap di, olye w fè bif avèk Aliko Dangote, poukisa w pa achte dan pito pou mete nan bouch ou? Li pa okipe okenn moun, li kontinye ap bay Aliko Dangote challenge. Li achte yon machin ki pi chè pou sekirite l. Nan bon kreyòl la, li di Aliko, m ba ou gabèl, fè sa. Li ba Aliko tout tip de challenge ki egziste. Aliko li menm li pa janm reponn ti patnè a. Nan yon entèvyou ke yon jounal afriken t ap fè avèk Aliko Dangote, li resi pral reponn Shatta Bandle. Jounalis la di, Mesye Aliko Dangote, kisa w panse de Shatta Bandle? Paske Shatta Bandle ap pale sou tout rezo sosyo yo, l ap di li pi rich pase w. Aliko Dangote di, m ap reponn ou jodi a wi, paske ti Nane an bat kò l twòp. E m ap resi lage tout kaka chat deyò. Aliko Dangote di konsa, depi se de richès n ap pale, m p ap konpare m ak okenn moun. Si yon moun di li pi rich pase m, m pa wè sa gen yon pwoblèm nan sa. Paske mwen pa nan bif ak okenn moun e tout sa m posede m satisfè de yo. E tout sa m genyen tou se ak syè m mwen genyen yo. Ou menm k ap koute videyo a, poze tèt ou yon kesyon. Kisa Aliko Dangote vle di pa la? Lè l di tout sa l genyen, se ak syè l genyen yo. W ap kite l nan yon kòmantè pou nou nan pwochèn videyo a. N ap di w men ki moun ki kalifye oubyen men ki repons ki bon. Mèsi, a la pwochèn. Mèsi dèske w pran tan w pou te tande nou. Mèsi tou dèske w pataje videyo a. Nou te lage yon videyo kote nou t ap pale de 10 peyi ki pi peple nan mond lan, nou jwenn anpil bèl kòmantè. Nou te lage yon lòt videyo kote nou t ap pale de Eudoxie ak Gran P, nou jwenn anpil bèl kòmantè. Mèsi, nou fè m satisfè de travay la, nou fè m ap travay pi plis. Mèsi, a la pwochèn. Si nou vle, n a abòne nan chanèl la pou nou jwenn plis videyo. Tchaw!